Hello, hello, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Bib Steffi k antre nan kay la, ki pral fè yon bon ti sòs ki genyen kalalou ansanm avèk kawòt. Men m ap fè li, m p ap fè l avèk vyann bèf non, m ap fè l avèk yon ti zo kochon ke m gen la. Epi m di, menm si m kòmanse ta, e pa yon pwoblèm, ban m kouri fè ti videyo an pou m ka montre nou kòman mwen menm mwen fè ti sòs kalalou mwen. Ou ka fè l avèk plizyè vyann. But mwen plis renmen l avèk vyann bèf. Men jodi an, m di, m tèlman anvi manje ti sòs kalalou an. M di, bon, nenpòt vyann ke m gen la, m ap fè l ansanm avè l. M deside m ap fè l ansanm avèk vyann kochon an. Ti zo kochon an. N ap eskize m paske nou pa gentan wè kòman m netwaye li, kòman m mete l nan epis, paske m pran ide a twò ta pou m fè ti videyo an. Ok, la kounye a, sa se vyann bèf mwen, nou wè ki gentan tranpe, ki ap bouyi, ki ap bouyi avèk epis li. Epi kounye a, m mete kawòt lan ladan l, paske kawòt ou konnen, li ap pran ti tan pou l kuit. E m mete l pou l kapab fè yon ti kuit ansanm avèk vyann nan pandan l ap bouyi. Alò, rete branche ansanm avè mwen, epi pou nou kapab wè kòman mwen menm mwen fè ti sòs kalalou mwen lè m ap fè li. Sa li menm, m pral mete ti kawòt lan ladan l jan nou wè an. Epi nan menm moman sa, pa bliye pataje, pataje videyo an, ban m yon like si nou renmen ti videyo an. E voye l ba yon zanmi, mande zanmi an pou l subscribe, pou l, yeah, pou l subscribe, ok? E pa bliye fè sa pou mwen, silvouplè. Ok, alò la, rete branche, paske vyann nan li ap bouyi pou l kuit. Rete branche pou nou ka wè kòman mwen menm mwen fè ti sòs kalalou mwen. Kounye a mwen pral kouvri li. Mwen pral kouvri l pou l kapab kuit. Epi apre sa pou m kapab ba l koulè pou nou menm nou wè kòman mwen menm mwen fè ti sòs kalalou m lè m ap fè ti sòs kalalou m a nenpòt vyann nan. Ok, pou kalalou a pa kraze. Ok, kounye a la, nou vin dekouvri vyann nou, paske nou remake ke li kuit. Nou dekouvri vyann nou. Nou pral retire kawòt nou. Ok, avèk tout vyann nou. E gen yon lòt fason ou kapab fè l toujou. M ap fè l plizyè, sòs kalalou plizyè fwa pou nou ka wè tout lòt fason yo. Ok, sa a jodi an, m p ap kite pou dlo a. Dabitid m konn fè tankou pou dlo a, tout bagay, epi m tou ajoute lwil ladan l, epi pou l ka pran koulè. Sa a jodi an, m pa deside fè l konsa. Ok, m ap pral vide li, epi kounye a pou m ka mete lwil mwen. Ok, m ap vide vyann mwen, m ap vide tout bagay yo. Ok, epi m pral mete ti lwil mwen pou l kapab pran koulè. Ok, la m ap mete ti lwil mwen tou piti, pa anpil. Ok, epi m pral ajoute vyann mwen ladan l. Bon ti vyann kochon byen zo. M ajoute li ladan l. Epi pou m kapab fè l pou l ka pran koulè. Ok. Ok, kounye a nou wè li kòmanse pran koulè. Ready? Ok. Kounye a m ka ajoute, kòm m toujou di nou, m pa manje pat tomat. Ok. M ap ajoute yon ti klasiko ladan l. M ap ajoute yon ti klasiko. Ok. Ladan l. Kounye a m ap ajoute ti klasiko a ladan l pou m ka fè l pran koulè avè l. Ok. Mete 3 ti kiyè sa. Paske sòs mwen gentan bèl deja. Nou wè? Nou wè? di li p ap bezwen anpil, anpil bagay, vrèman. Ok. Epi m pral kite li pou yon bon 5 minit la. M ap brase l pou l ka byen bèl, pran koulè. Epi apre sa, m ap ajoute ti sòs ki te bouyi an ladan l. Detanzantan, m fè ti wouze li. Ok. Kounye a, m ap pral kouvri l la. M ap kouvri li pou l kapab pran koulè. Rete branche. Ok. Nou wè kòman l pran koulè. Pran koulè byen bèl. Nou wè kòman l byen bèl. Ok. La kounye a, mwen pral ajoute kalalou m. Mwen te gentan lave kalalou a menm 2 ou 3 fwa deja. Sa se, m kwè sa se katriyèm dlo a, m kwè l ye. M te kite l tranpe ladan l. Ok, m ajoute kalalou m. Pa bliye, si nou renmen videyo a, ban m yon ti like. M ajoute kalalou mwen. Ok. Epi, lè m fin ajoute kalalou m, mwen mete, m te gentan rache kawòt yo, men kòman m ka rache kawòt yo. Ok. Kounye a la, m ap ajoute tout afè mwen, kawòt mwen, tout bagay mwen. Li manke yon ti dlo, m ap bezwen mete yon ti dlo. Ok. Kounye a, li te bezwen yon ekstra ti dlo, men ou pa mete dlo frèt. Ou pran bon ti dlo cho, ou mete ladan l. Ok. Epi m pral kouvri kalalou mwen. Pou kalalou m pran koulè, pou kalalou m bagay. Lè w ap fè sòs kalalou, se depi nan vyann ou, depi lè w ap tranpe vyann ou, pou make sure l gen tout bagay, paske apre sa ou p ap pral pede ajoute, tankou pou mete magi, pou mete, non, ou p ap bezwen pede fè tout sa yo, ok? Epi m te gentan lave ti piman mwen, bèl piman, m mete ladan l. Jodi a m pa gen pèsi avèk ten, m jis gen yon ti pèsi. Kou l kòmanse bouyi, m ap mete ti pèsi an ladan l. Ok? Kounye a w ap kouvri li pou l ka bouyi avèk tout kalalou. Ok, kounye a la, m santi ke kalalou m bouyi. Ok? Waw! Mwen vini ladan. Ok, lè w ap fè kalalou sa yo, pou l pa kraze, ou pa brase l. Ok, nou pral wè se shake m pral shake sa. M pran sant piman, m pa vle pou l kraze, m ap retire l. Ok, nou pral wè shake m pral shake li talè. Rete branche avè mwen pou nou ka swiv. Ok, m pa genyen ten, m ap jis mete pèsi an pou kont li. Epi m te gentan rache ti piman vè mwen, piman dous mwen. Nou pral wè m mete ti zonyon mwen ladan. Ok, m pral rache ti zonyon mwen, m mete ladan. Men kòman m vle rache l, m p ap rache zonyon an an won jodi an, m ap rache l konsa. Ok. M gen menm 3 fason ke m konn fè sòs sa a nou wè m ap fè jodi an. Men pa bliye, jodi an m ap fè l ansanm avèk sòs vyann bèf, ti zo bèf. Ok. Ou ka, non, m ap fè l avèk vyann kochon. Mezanmi, sorry, wi. M ap fè l avèk vyann kochon. E tèlman m renmen fè l ansanm avèk vyann bèf lan, wi, ki fè m bliye. But m ap fè l avèk vyann kochon jodi an. Ok? Ou p ap brase li, w ap shake li, ok? Pou Bagay ou pa kraze, ou shake li. Ou fè l konsa. Epi tout afè w ap rete jan l sipoze rete. Ok. Men kòman mwen menm mwen fè ti sòs mwen. Ti sòs kalalou mwen. Nou wè kòman dlo a bèl. Ti sòs la bèl. Nou wè? Sa se fason pa m nan. Mete l pi wo, cheri. Sa se fason pa m nan. Nou ka al eseye fè li nan menm fason sa a. Epi kounye a m ap kite kalalou m fè yon ti detann pou l kapab fin byen kuit. Ok. Epi l ap kuit san kraze. Ok, la m pral goute sòs kalalou mwen. Apre li, li pa gen pou l kraze non. Mezanmi, wa gou pa w. Wa gou pa w. Ok, ok, ok. N ap fè yon ti branche pou nou ka wè kòman l ap ye. La, kounye a, m pral toufe li. Nou wè menm zonyon an, mwen mete, paske m pral kite pou zonyon an kuit ladan l tou. Men si m pa t ap kite zonyon an kuit, m t ap mete zonyon an jis alafen. Kounye a, m ap kite pou zonyon an kuit tou, tout bagay pral kuit ansanm. Bon ti bagay. E m ap pral kouvri li pou yon 2, 3 minit, epi apre sa li bon, wi. Ok, men sòs kalalou a, mes amours. Men kalalou a, men kòman ti sòs kalalou a soti. Ok, sonje m di nou, pa brase. Nou wè jan m fè? Swa w shake li oubyen w antre kwiyè ou jis jan w wè m fè l la. Nou wè kòman l ye? La kounye a kalalou m pare pou l al manje avèk yon bon ti diri blan la. Epi avèk yon bon ti sòs pwa. Ok, se te Lub Stephy ki te fè bon ti sòs kalalou sa pou m montre nou. Youn nan fason ke mwen menm mwen fè sòs kalalou mwen. Ok? Ala bèl. Jan w wè l bèl la, se konsa l gou tou wi. Ok, pa bliye li gen kawòt ladan l. Ok, mes amours. Mèsi, mèsi. Pa bliye share li avèk yon zanmi. Ban m yon ti like si w renmen videyo an. Lage yon ti comment pou nou di mwen ki ti ide nou genyen. Ok. Se te Lub Stephy ki te vin fè yon bon ti sòs kalalou avèk zo kochon. Ok, tchaw, tchaw. Mèsi.